Mwen menm wi. Li 3 jou avan rat. Mwen menm wi. Sa m pi di w toujou? Sa m pi di w. Men lage m non, m ap esplike w. Kòman lage w la? Men m di w konsa. Ou tèlman, ou tèlman, ou tèlman ratchèvè, ou vole pi wo ke èg. Ou gen 3 minit kwono, di sa w ap di a byen rapid, m ale. Kòman 3 minit pou m di sa m ap di a byen rapid la? Avanse! Si w konn ou pa ka pou di m, di l m ale, paske m pa vin ba w tan la non. Kòman sa? Paske mwen menm sa m vin di w la, m vini pou m di w li, m fini avè w. Vini, sa k pase? Oh, m pa nan prezans ou la toujou? M te di w ap kite kay. Avanse, vin jwenn mwen, ou pa nan prezans mwen la. Sa manaza sa? Bon, ou rele m pou di m dènye sa pou di a menm. Ki dènye bagay m ap di w? Kisa? Kisa? Ok, n ale. Konsantrasyon, silans, aksyon! E jan m di w la, si w gon bagay, dènye bagay pou di, tou di l wi. Ki dènye bagay m ap di w? Pase limyè ou fè li k fè yo wè l pou w touye. Men sa k pase? Oh! Sa k pase fè cho k pase. E pa w fè kole sou mwen? Madanm ou wi. Il était une fois. Kòman il était une fois? Pa fè sa. Mwen menm nan bagay sa, mwen menm bagay sa, e mwen ap bwa veye lanmou, oubyen mwen jwe l nan bouch mwen. Kite ti piwili pou ou. Oh! Non, m alèji a sik kounya. Kòman w alèji a sik la? E siwo a myèl la fè a e pou li yo touye l. Mwen menm m pap pran nan kou sa ankò. Eben, talè konsa, ti piwili sa yon ti jwèt wi, talè konsa e mwen menm wi. Ebyen se nan jwèt sa m pa vle pran la. Men ki jwèt ou pa vle pran? Paske mwen menm m vini la pou m vin di yon sèl dizon avè w pou m di w ke m fini avè w. Fini avè m kòman? Wi, ou tande l nan bon kreyòl. M ap mouri? Ou pap mouri men menm se dènye pawòl mwen. E si m mouri oubyen si w mouri wi, nou fini e pa vre oh oh. Di sa w ap di a tande. An mò pase men kou nou gentan fè m cho la. M fò cho? Chalè a kòmanse ogmante. Ki bagay m fò cho sa? M fò cho. Oh kòman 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 m pa cho a li pa fè cho? Ou pa konn Ayiti son cho monchè. Ou pa konn Ayiti. M avè w oh. Ou pa konn Ayiti son peyi twopikal li ye. Oh. Bon ti moman nou pral pase la e pou cho. Yon ti moman, pandan tout bagay fini an. Kite ti piwili pou ti bagay dous. Madanm dous ou kounye w vin pale bagay kite oh oh. Èske w fè, èske w fè, wè talè a. Èske m fè a? Imajine w, m pase kot Megri a la men Megri se zanmi m li pa renmen m pou ou. Kòman sa? Bon sa Megri ap chache nan bagay konsa? Bon Megri ap di konsa madanm mwen tèlman bèlè. Madanm mwen tèlman bèlè. Mwen menm wi. Li bèlè 3 jou avan rat. Mwen menm wi. Oh wi. Se pa vre, pawòl Megri ap ba w pou ka kite m. Koupe. Talè di sa Megri di toujou. Pa koupe, pa koupe. W ap chanje chan? Ok, chanje chan. Oh, konsa m te ye wi bèl. Konsantrasyon, silans. Piwili an e pa nan men sa w te tou kenbe l pandje bò zepòl li wi. 1, 2, 3, silans. Konsa. Silans. Aksyon! M pap ka kenbe a. M pap ka kenbe a. Ou pa fè figi nèg pi lòt bò a. Mwen pa okipe li. Yo. Oh! Sa w gen la menn? Ou gen 3 lè tan pantan konsa menn. Sa k pase? Epa w pa vin travay menn? Pa travay sa menn. Yo, madanm mwen menn ki fè lakay mwen tounen lanfè pou mwen la menn. Madanm ou? Sa w gen avè l menn? Yo, bon m esplike w frè. M gon fucking fanm nan menm menn. M pap ba w manti menn, lè m ap byen gade jan fanm sa nan menm. Genlè kreyati yo rele lisifè pa janm leve yon jou l mete m nan ajanda l. Sa k pase? Paske l pa bezwen fè si kite m gentan gen grenn piman pa m nan menm deja pou fini avè m menn. Gen grenn dyab mwen deja. Bon, epa w gen valiz menn? Yo, m leve maten an menn, manzè ban m lave vos m ap kite kay la menn. Men imajine w gon fanm menn. Ou gon fanm menn, yo, li pap lave pou ou. Kòb li renmen sèlman. Sa pa fanm kòmsi kè m. Fanm sa genlè e fyèl mwen l vle pete nan kay la menn. Mwen m gon sèl solisyon ta kite fanm nan menn. Nan ka sa, m pa t ap. M pa ka bati anyen menn. M pa t ap di w kite kay la non menn. Men si e konsa menn, dayè e nèg okay nou ye n pa konn kite kay pou fanm. Nan men si gon fanm, ou gon fanm nan menm Megby. M tèlman pa ka fè manzè kredi, ni konfyans. Menm nan lari m ap mache m jwenn yon po kapòt atè m pa ka avanse avè l non menn. Sa vle di tèlman madanm ou pa kredib konsa? Madanm pa kredib menm. Genlè menm BNC a li pa ye menn. Kèt, sa pou fè nan ka sa menn? Monchè se met tenten an deyò zanmi. Monchè, ou sa w di a e vre men nèg okay pa konn fè lach bro. Oh a monchè. Menm ki se lòt bò a la, gen de grenn pwoblèm ou genyen se pye w ki pou lase pou fini ak sa. 2023 n ye la wi. Yo brother. Wè? Men l ap rele m. Sa vle di pwoblèm l ap andire a la, li poko fin fè m andire l. L ap rele m toujou. Alo? Kòman ou vle konn kote m ye a, sa pou fè m? Mwen m pa ange di sou m anviwon ankò non men m pase pou rès bagay mwen kot m k bi a mi la m ka ba w kay ou. Mwen si l posib tou si w pa ka swa w ban m kay la oswa m ba w kay la. Ou devan kot m k bi a ou chita? Enben oke oke si e kle pòt kay la ou pote ban mwen pote l ban mwen. M ap pran l a kè ouvè. M k bi. Ni di ni devan lakay ou a m wè moun chita la wi. E li menm vre wi. Men yo, ann rive avèm menn. Ou wè la nou just rive, nou pran kle a nan menl menn. Epa, ou pral pran kle wi papa. Non, brother, banm motivasyon. Ou gentan konn yon sèl bagay m pral fè la. M ap voye l, m ap choute mounda l Mekbi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm mezanmi. Men manman rat la. Ale. Mwen m vin chita la menn. Gen panse m nan rans avèl menn. Mekbi yon sèl kontwòl li ye. Wi menn, ale, ale, ale. Swa m pran kle kay la nan menl, swa m choute l. Non, kay la, monchè. Mwen se yon pèlen li ye, Mekbi. E pa pèsonn non menn. Kote m pèl la menn? Kenbe ale non menn. Fè vit, fè vit, fè vit. Ou gen 3 minit krono, di sa w ap di a byen rapid m ale. M di sa m ap di a byen rapid la, avanse. Si w konn yon bagay pou di m, di l m ale wi, paske m pa vin pran tan la non. Kòman sa? Paske mwen menm sa m vin di w la, m vini pou m di w li, m fini avè w. Vini, sa k pase? Oh, m pa nan prezans ou la toujou? M tande w ap kite kay, avanse vin jwenn mwen, ou pa nan prezans mwen la toujou. Sa manaza sa? Bon, ou rele m pou di m dènye sa pou di a mwen. Ki dènye bagay m ap di w? Pase, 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 pase limyè wè koukou fè a li k fè yo wè l pou yo touye l. E sa k pase? Oh! Sa k pase fè cho k pase? E pa w pè kole sou mwen? Madanm ou wi. Il était une fois. Kòman il était une fois? Pa fè sa. Mwen menm nan bagay sa mwen menm. Mwen menm bagay sa e mwen ap bwa piril ou nan mou ou ple anvi foure l nan bouch mwen. Kite ti pirili pou ou. A sik kounya. Kòman w alèji a sik la? E siwo a myèl sa e pou li yo touye l. Mwen menm. Men ti pirili sa yon ti jwèt wi, talè konsa e mwen menm wi. Men se nan jwèt sa m pa vle pran la. Men ki nan ki jwèt ou pa vle pran? Ase mwen menm m vini la pou m vin di yon sèl dizon avan pou m di w ke m fini avè w. Fini avè m kòman? Wi, ou tande l an bon kreyòl. M ap mouri? Ou p ap mouri men menm se E si m mouri oubyen si w mouri wi, nou fini e pa vre oh oh. Di sa w ap di a tande. Mwen pa semen kou nan gentan fè m cho la. Sa k pase? M fè w cho? Chalè a kòmanse ogmante. Ki bagay m fè w cho sa? M fè w cho? Kòman m pa cho a, li pa fè cho? Cho monchè, m avè w oh. E bon ti moman nou pral oh. Bon ti moman nou cho. Bon ti moman. M kite ti pirili pou ou ti bagay dous. Madanm dous ou kou pale bagay kite oh oh. Espre w fè, espre w fè, wè talè. Sa espre m fè a? Imajine w, m pa vi a la menm, m pik se zanmi li pa renmen m pou ou. Sa m epi di w toujou? Nan mwen tèlman bèlè. Mwen menm wi. Li bèlè 3 jou avan rat. Mwen menm wi. Sa m epi di w toujou? Sa m epi di w, m lage m non, m ap esplike w. Kòman lage w la? M epi di w konsa. Ou tèlman, ou tèlman, ou tèlman ratchèvè, ou vole pi wo ke èg. Ou vole wo. Men èg di w bagay sa wi? Wi. Li pa di w anyen ankò? Li di chaje, chaje li bol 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 li di konsa. Li di ki nan laboratwa ayitèk e sektè 17 kòmsi gwo laboratwa ameriken gen, yo fabrike nivo pèlen an pou ou. Ah cheri, pa okipe Megby tande, pa okipe Megby k ap kraze relasyon nou an. Megby pa pran si sa nan menl. Men sa l fè menm. Pa okipe l. Ou wè ti piwili sa k nan menm nan la? Ou wè jan m ap souse l la? Konsa m pral souse w. Oh mon cheri. Oh mon Dieu. Konsa m pral fè w. Mon cheri, m mèt tou di Bibi pa WhatsApp pa met pye l lakay la ankò. Wi, n ap di Bibi pa met pye l lakay la ankò. Ap vin kraze relasyon moun.